Mesye dam, bonswa pou nou tout, bonjou ankò pou nou tout. Non pa m se The Believer JM. Byenvini sou chanèl sa ki se The Believer JM as well. Pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout. Lè sa nou pap janm rate okenn notifikasyon lè nou poste yon videyo. Baky soti youn pami 2 disk ke li te anonse li gen pou soti nan jou sa yo. Jodi a la mwen pwal pale de youn nan chanson tip ki soti sou mixtape or album Rap ap rete rap ke Baky soti jodi an la. E Baky fèk lage, mizik sa rele Dènye Lèt. Ann al gade sak anndan l, nou pwal fè yon ti analiz de lirik lan, nou pwal fè yon ti pale de pèsòn nan, ann pale de pèsonalite an de preferans, Baky popilè, sikonstans mizik lan, les paroles qui se sont dites à l'intérieur de cette chanson, e anfèt pou n fè yon konklizyon de sa ki rele depresyon ou ankò maladi mantal. Let's go! Defwa nou konn wè m ap ri. Konn ap soufri men m pap di. Èske Baky ap soufri ak depresyon? Anpil nan nou ap fè sanblan e n ap byen pase dèfwa, epi anndan nou se yon toubiyon n ap bay tèt nou manti pou lòt, pou n ka fè lòt wè n ap byen pase, epi n ap antere tèt nou tou vivan jis pou n ka fè lòt plezi. Lè m ap chante se pou m kenbe, men m pa gen melodi nan tèt mwen, m la men m pap viv. Lavi m diferan de sa nou. Lè n fin tande ti pati sa nan mizik lan, èske sa ta vle di ke Baky pral pran pòz nan rap la oubyen kite rap d'un coup? Petèt se dènye verse m ap vann, dènye pwezi m ap fè pou rap kreyòl, dènye lèt m ap ekri. Oh, petèt dènye albòm n ap jwenn, dènye rap bif, petèt karyè m se dènye karyè m ap detwi. Pou l ta fokis sou eta moral li, ou di mwens eta sante li. Èske sa ta vle di tou, avan l kite rap, li gen kèk karyè pou l detwi avan l ale? Se kesyon sa n ap poze. Kòm li di, petèt gen espwa se p ap dènye fwa n ap tande Baky, epi nou kab toujou rejwenn atis lan sou sèn pou pèfòme. Men nou kab remake nan lirik sa la, li tou fon frap la, m pa konnen kiyès dirèkteman ke l frape, men gon frap dirèk ki fèt anndan mizik sa. M gon karyè ki rich men m pap di l egzanplè, e si m pwopoz se ke sèvo mande m pou m ta kite l anpè, alò. Sa son pati ki trè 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 enpòtan nan mizik la. Mi meyè se pat yon plas ke m t ap chache, lavi m pat osi bèl ke sa, li te gon fas ki te kache, m t ap soufri men m pat ka wè, m gon mesaj ki pat rive. Se la ankò m ap rive pou m di se pa sa w ap montre an ki enpòtan. Dèfwa bag ki nan men w lan ka bèl, men sa k anndan l lan pouri. Se pa tout souri ki vle di lajwa vrèman. Kèk fwa se jis pou w kache yon doulè, ou oblije fè moun konprann ke w kontan, e se jis pou w ka fè lòt moun konprann li enpòtan pou w souri, men pa w lan, se pa vrè souri an. Kèl rim, hein? Bravo Baky, m panse ke anpil moun, bon, m pa ka janm souzestime Baky, fason ke l ekri, fason ke l rap. Donk la ankò ou kab remake atis lan gen yon doulè entèn e l ap soufri, donk li bezwen asistans. E se pa plezi, se pa plezi lè yon moun soufri depresyon. Donk nan konklizyon an la, mwen pral fè yon ti pale de depresyon. Donk m panse ke n ap pale de plis bagay nan fen videyo a. Son maladi ki danjere men pou nou ki pa egziste. De terapi a terapi, de kay doktè a kay doktè, m ap gade n k ap detwi lavi m de kòmantè a kòmantè. Anpil fwa, gen moun ki pran plezi nan fè de kòmantè ki negatif, ok, avan yo konn vrè vèsyon. E sitou avèk lavènman dè rezo sosyo, tout moun se jounalis. Tout moun vin jounalis, fos enfòmasyon pasi pala. Alò, si ou pa kenbe moral, ou pa kenbe tèt ou wo, nenpòt moun ka devye w. Ok? E la, dèfwa, Baky sot moutre w la, gen de kòmantè de moun fè, kòmantè sa yo te ka detwi l, paske yo pa konnen kisa l ap andire, yo pa konnen kisa l ap pase, men yo jis kreye yon bagay, yo vle kreye yon buzz pou kreye yon bagay, men enteryèman, l ap mouri. Enteryèman, sa yo di yo, kòmantè ke yo fè yo, dèfwa y ap detwi yo. Donk, se sa k fè li enpòtan. Atis yo se moun yo ye tou, menm jan avèk nou. Se vre yo gen yon abilite ki diferan, se vre yo se de mesaje, men pa konsekan, yo se moun menm jan avèk nou. Yo gen san k ap koule nan venn yo, menm jan avèk nou menm, kòm èt imen k ap fè de kòmantè negatif, k ap di de choz nou konnen moralman ki ka afekte moun nan, e nou pa konn nan ki pozisyon moun nan te deja ye. Ou konprann? Donk, sa vin pwouve ke se pa tout fwa ou di yon bagay, ou panse l p ap afekte moun nan. Donk, li trè enpòtan pou n aksepte konprann moun nan. Li se yon èt imen, malgre l se yon atis, li trè popilè, li gen enfliyans sou ou menm kòm yon fan, men pa konsekan, li se yon èt imen tou, li bezwen sa k rele privacy an, li bezwen kòmsi viv tou. Donk, li gen san k ap koule nan venn li menm jan avè Atis ou s on egzanp, men m pa t vle n abitye, paske m t ap ban n konsèy pou swiv ke menm mwen m p ap aplike. Lè m wè kamera m kache tristès dèyè yon souri. Alò, gen yon lòt pwen Baky avanse ki trè fò nan mizik sa e nan verse sa. M ap viv pou moun, men kiyès ki t ap viv pou mwen? M jwenn sa. Anpil fwa nou wè atis yo fè kèk bagay oubyen ap egzije fanatik pou al fè kèk bagay ke yo menm pèsonèlman yo p ap janm pran chans fè pou kò yo. Pa egzanp, nan ka Baky, ankouraje lòt moun fè tèt yo plezi, men pa konsekan pou pwòp tèt pa l, l ap soufri, l pa jwenn plezi, dèfwa l al dòmi l pa santi l ta ka leve, l santi l ta tou mouri. Donk sa yo se de choz a konsidere. Ankò yon fwa, maladi mantal pa yon plezi. M panse ke pou chak moun ki ap soufri yon tèl maladi, e dèfwa gen moun ki soufri depresyon ki pa menm konnen si yo soufri depresyon. E pawòl sa se yon pawòl ki trè fò, e m panse ke nou ta dwe pran pawòl sa an konsiderasyon. Clash mwen ak PJ, s on bif la bèl t òganize. Dèzane aprè m vin rankontre l, enèji l fè m santi si RKM pa t fè n ènmi m ret kwè n te ka pi bon zanmi. Baky fè yon lòt bagay nan mizik sa ki ekstrèmeman enpòtan. E Baky moutre nou aspè biznis mizik lan e kòman biznis mizik lan fonksyone. Li moutre 2 rapè, li menm avèk PJ, ki te siyen avèk menm labèl, e menm labèl sa chwazi mete yo anfas. Men pa konsekan, ofon, lè l vin rankontre avèk PJ, li wè l te ka bon zanmi PJ. Donk, sa pwouve ke tou, an menm tan, malgre yo nan menm labèl, men labèl lan priyorize pwofi, anfèt, yo priyorize pwofi kont amitye ki te ka devlope pou yo travay ansanm, pou yo fè mizik ansanm. Menm labèl, 2 atis diferan, yo tou lè 2 nan bif ak youn lòt. Èske nou wè yon ti niyans ki egziste la? Donk sa pwouve ke biznis mizik lan, jan nou panse li an, se pa konsa l ye. Se biznis li ye, se pou pwofi sa fèt. Donk kèlkeswa fanatik ta touye fanatik, sa se biznis pa w, men labèl yo, se pwofi pa yo ke y ap chèche. Malgre li di l fouye tèt li nan bagay, li pa t konn sa l te fouye tèt li an, men pa konsekan, se pwofi an ki enpòtan pou labèl la. E nan menm track sa tou, e Baky, e nan menm optik sa, m ta ka di Baky tou rive sou Roody Roodboy, pa fason yon moun ta ka panse, men se yon fason ke li moutre ke pa gen yon èn ekstrèm ant Baky e Roody. E li di l la. Pou laverite, mwen ak Roody, nou ka pa byen, nou ka goumen, men n bat bravo chak fwa youn merite l. Lè Roody fè yon bagay pozitif, li felisite l, e se pou bonè mizik ayisyèn nan mwen menm. E mea culpa toujou enpòtan lè w rekonèt valè yon moun. E pa paske m nan bif avèk yon moun pou lè yon moun fè sa ki pozitif, lè yon moun fè yon bagay ki gen ki de grand valè, pou pa ka ankouraje moun nan, felisite moun nan, di sa bon. Ok? Rekonesans pa janm lachte. Lè moun nan fè sa k pozitif lan, di l se pozitivite, sa bon. Donk, m panse ke sa fè grandè w tou kòm yon atis, kòm yon rapè, kòm yon èt imen an jeneral. Lè yon moun fè yon bagay ki pozitif devan w, ou rekonèt sa, sa pa rann ou lach. Mea culpa pa vle di ke lach ou lach. Donk, ou jis felisite moun nan paske l fè yon bagay ki pozitif. M pa pafè, chak nèg gen erè pou korije. Di anyen lè yo t ap kreye zen. Sorry ke n pa t prezan, moman w te plis. Chak lè pwoblèm fè w kriye, m konn siksè pral fè w souri. Bon. Mwen menm se nan, se pati sa m te bezwen rive menm nan mizik lan. E pou moun ki toujou ap kreye buzz kòmkwa Wendyy pa t resevwa sipò Baky nan moman li t ap pase move moman yo. Baky pwouve ankò nivo li trè wo an se ki a trè a mizik, mizikalman, misye gen yon nivo ki trè wo. E sajès misye tou pwouve ke li pa nenpòt tip de rapè e gen bagay ke misye gen lakay li, misye jis diferan, ok. Avèk anpil sajès li montre ke li te ka fè mye e montre plis sipò a Wendyy lè l te nan move moman ou ankò moman difisil yo. Bravo Baky, m panse ke sajès ou moutre konpetans ou mon frè. E m panse ke anpil moun ta dwe pran egzanp de sa. Se pa kòmsi fè pale anpil, fè buzz, men moutre ke sajès ou e ka fè yon diferans nan sa ke w ap reyalize nan vi a. Pou n konkli, kisa ki depresyon? Depresyon, m panse se yon maladi mantal ki trè serye. E anpil moun soufri depresyon, dèfwa yo pa menm reyalize sa. Anpil fwa nou ka wè moun nan ap souri, tankou Baky di nan mizik lan, e kòm yon atis, jis pou moutre yon imaj ou pou prezève yon imaj, li prefere ap detwi sa ki anndan li. Sa tou, se yon egzanp pou moun ki renmen jije moun sou aparans. Tankou Baky di nan mizik lan, se pa tout souri ki vle di kè kontan. Dèfwa, se pou bare doulè k ap wonje kè w, sitou yon peyi tankou Ayiti, kote tout moun soufri depresyon. M panse chak fwa yon moun Ayiti souri, menm syèl la kontan. Menm si souri an se pa yon souri reyèl, men m panse menm syèl la kontan. E pou n fini, m vle tout moun konprann ke depresyon se pa yon bagay ki fasil. E depresyon pa gen tretman pèsonèlman. Donk tretman pèsonèlman pou depresyon se fè kè w kontan, fè sa ki fè kè w kontan, m ta kab di de preferans. Epi lè sa w ap konprann. M panse ke antouraj Baky ta dwe sipòte atis lan dans la mesure ke yo kapab e fè des choses pou fè kè l kontan, paske depresyon se yon bagay ki reyèl e gen anpil moun ki touye tèt yo akoz de depresyon. E anpil fwa ou tande moun nan touye tèt li, ou di, a, bon, entèl pa t gen anyen, se yè n ap souri ansanm, n ap fè blag ansanm, men ou pa konnen sa k ap wonje moun nan enteryèman. E dèfwa ou ka gen yon moun bò kote w, ou wè moun nan ap souri epi souden, ou wè moun nan gon tristès ki anvayi l, kesyone l. Se fanmi w, se zanmi w, e kesyone l, èske tout bagay anfòm, kòman w ka ede, ok? Donk, si w ka ede fè kè yon moun kontan, fè l, e pa fè l avèk ipokrizi, men fè l avèk, de preferans, kè kontan. Si w apenn rive sou chanèl lan, pa bliye subscribe, peze ti klòch la, nou pa m se depi l vè. M ale, tchaw.